Ayisyen an rele w, li di w li bezwen travay. Tandiske ou di Ayisyen an mèt vini, e plen moun ki bezwen travay. Wi, li pa ka, moun yo pa ka jwenn travay. E non, li di w li bezwen travay, lè w di wi w ap fè jwenn travay la, li pa janm vini. Gad tan m gen la m ap tann li pou li vin travay. Vrèman m gen travay vre, tout fatra sa yo fè ta ranmase yo, brile yo. Men si moun nan pa vle travay, e pa ou k ap fòse, se mwen ki gen travay la e se mwen ki patwon an, se mwen k ap peye w. Si m di w m ap tann ou, se pou w vini, ou te ya konnen m ap tann ou. Gad tan, gad tan m fè la. Gad tan m fè la m ap tann ou. M deja wè misye, m deja wè misye, ni misye p ap ka fè travay la. Antouka, kòm m te deja di m ap tann li, m ap tann li vini. M ap tann li vini pou m esplike l kijan la, ou pa janm vini. Ke ou mèt vini, ou mèt vini. Ou pa bezwen ap veye chemen moun sa yo, paske moun sa yo pa sou travay. Moun sa yo pa sou travay, yo pa sou travay. Oh. Cheri, kote moun yo te di m k ap vini la? Bon, dat, e pa pou dat m kanpe la, m ap tann moun yo, m pa janm wè moun yo. Tankou se travay sa, tankou moun yo, se mwen k ap fòse yo. Anben, moun sa yo pa nesesite travay. M pa konn. Moun sa yo pa nesesite travay paske depi tann dat yo di y ap vini, fòk nou, fòk yo ta gentan rive la deja. Kòm la se Kafou a ye, yo pa ka pa vini, se la y ap pase. An nou tann yo la pou nou. Bon, anben, ann kanpe tann yo la paske mwen menm, e pa tann dat. Men, pa pou tèt w ap tann yon moun ki di bezwen travay, moun ap flate w. Moun sa pa bezwen travay, si yo te bezwen travay. Sa gen la? Depi tann dat y ap tann nou la, e kounya nou parèt. Bon, e pa pou dat nou rele m la. M kanpe la, m avè madanm lan ap tann nou, nou di nou bezwen travay. M gen plis ke 15 minit kanpe la ap tann nou, nou pa janm vini. Non, e pa fòt nou, machin nou te monte a, li te gen yon ti pwoblèm, li gen pwoblèm gòm. E sa fè wè nou poko te janm rive la. Men se pou nou te kapab vini pi bonè mezanmi. Men nou te ka rele di nou, nou gen yon pwoblèm, e sa fè nou potko ka rive. Tann dat nou kanpe la n ap tann nou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ann ale. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm, ann ale. Fè m fè yon pakèt tan la. Men cheri, kòm, gade m te vin gade pou m te wè kote w ye wi. M ale, m ale, lè w vini n a pale. Ebyen ok cheri. Jan m di nou an, la se kay la. A yo tout kote nou te wè m te kapab pase travay la tou. Sa vle di mwen jan m fonksyone, pa fonksyone a bagay ki sal. Sa vle di si sal nou wè la, se paske m pa gen tan mwen menm pou kò m pa ka fè m gen anpil lòt travay. Dakò, dakò, dakò. Mwen se Miami m viv. Dakò. E, tanpri silvouplè, patnè pa m, fòk m vini yon jou m pa twouve w la. Non, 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 pa fè sa. Wi, n ap toujou la. Depi m vini yon jou m pa twouve w la, m ap revoke w. Ebyen kote m ale ankò, se travay mwen te bezwen travay. Kote m pral ankò? Ebyen ok, ebyen ok, kay se pou nou, nou gen tout bagay la, nou ka fè sa nou vle. Ebyen ok, dakò, patwon, pa gen pwoblèm. E, m pa rele non. Dakò, patwon, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Jan m te santi m pa la, mwen ti man la genlè, kite m ti man sa pa, kote kouto a? Bon, cheri. M pa la non, m ap vini. M gon moun ki te gen yon ti mwayen pou mwen depi avan m te vini. Sot, depi avan m te vin nan travay la, gen moun ki te gen yon ti mwayen pou mwen. M pral gade pou m wè si m wè pou m ka M konnen patwon an te di piga w te sòti. Bon cheri, li te di m pa sòti byen se vre, men se tankou m te gentan gen kòb la nan men mwen nan, m pa pral dèyè kòb la. Sèlman pa rete non, paske patwon an te di piga nou sòti la. Non, m p ap rete. Si li vini, si li gentan vini, di se nan bezwen m ale. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Di konsa, wa di konsa, twalèt la te gen yon ti pwoblèm, se nan bezwen m ale nan raje a. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. M pran ti chita non Jezi. Apa mis la poko parèt. Kiyès? Patwon an, patwon an. Ou tande sa m t ap di a mezanmi? Ou tande sa m t ap di a? Bonswa madam. Bonswa wi. Kijan w ye? Pa twò pi mal non. E depi lè m ap vini devan la, m wè si m pa vini m fatra fatra pran m la avè m. Nou pale wi. Nou pale wi. Kot mesye a? Li soti akoz twalèt anndan an gon ti pwoblèm l al fon ti bezwen. Twalèt anndan gon ti pwoblèm. Dat tan sa m chita m pa lontan wi. E madam m te deja pale mesye a m te deja pale nou. Mwen se ayisyen avè ayisyen nou ye, m te di mesye a konsa pa soti nan travay la pou mwen souple paske m bezwen andedan limpio, byen pwòp. Nou netwaye anndan, ou konnen akoz vye pay mang yo, akoz vye van ap vante a, e sa k fè la sal konsa. Jan m te ba misye travay la konsa m fin travay la. Tanpri silvouplè, e kòm m pa otorize vin avè anpil bagay la, E pran ti laptop sa sa w gen la, w al nan travay la. Mwen se konsa m fonksyone. Jan nou te bezwen travay sa la pou mete nou deyò? Nou pa t bezwen vre. Si nou te bezwen, nou te di mesye a pa soti, li pa t ap soti. Madanm mete w deyò nan travay la pou mwen. Non, ou konprann, n ap jere sa. Madanm pa konsa. N ap jere sa. Ou konn sa m ap fè? Jere si w ye? Non, m ap ba w yon plimen paske jan nou te bezwen ti travay sa la, m pa ka bezwen pou m soti ladan kounye a la. Madanm, silvouplè, m pa nan koze bagay sa o. Mesye, vini, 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 m ay ba w yon plimen paske m pa ka aksepte bagay sa. Mezanmi! Ah madanm, kòm ou panse, m ap byen ale la bò kizin an nou bò di fa. Non. Oh. Madam, e m fon lòt etid, m fon lòt etid madam. Kòman? M fon lòt etid, etid m fè m p ap pran nan travay la menm, m p ap pran nan travay la menm. Pase n ap fè. Pandan se tan m fin ba w plimen an? Non, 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 m p ap pran, m p ap pran. M p ap pran nan travay la. Mezanmi, pa, poukisa w ap fè konsa? Kòm li gen yon ti mago la, m ap ba w ti mago a. E, m p ap pran travay la, pou ale. Mezanmi, bon mesye a pa la, bon ki kote m prale men kòb machin m pa gen. E m ap ba w, non, m ap fini ti mago a la. M gon kat la, m ap ba w yon kat de kredi, m ap ba w li pou al touche chèk ou a. Men ale. Ale, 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 ale. Mezanmi! Ale, madanm, ale souple! Si nou te bezwen travay, nou t ap rete nan travay la. M ban nou travay, nou kite travay la sal pi mal pase jan li te ye a. Mwen kontan andedan. M santi m cho la.